Bon, m pa konprann. Kisa w ap fè la? Kisa m fè cheri? Oh. Bon, men nou la anndan kay mwen, then nou pa remèt mwen anyen. Oh, m pa remèt ou anyen toujou cheri. Ah bon? Jan ke m te wè w te pouse m sou kabann nan la, m kwè se yon bagay serye w ta pre fè wi. Oh, jan m sot frape w la, kidonk m pa byen frape w? Ah bon? Ah, la femme. Bon, kanmenm, m panse ke next time, n ap jere tout bagay. Gen next time ankò? Yeah, m panse gen yon dènye chans. M te gen pou m te di w yon bagay. Ou gen pou di m yon bagay? Kisa l ye la, m ap tande w? Bon, mwen gen yon bagay pou m te di w byen lontan sa, but m pa te ka janm ka gen yon chans pou m te ka di w li. Ou konnen ke m vin pa renmen w ankò. Kisa w di m la? Ou pa enterese avè m? Wi, m vin pa renmen w ankò, paske sanm pa ansanm avè w ankò. Kòman fè w pa gen santiman pou mwen apre bèl moman sa nou sot pase a cheri? Sa k di w ou p ap tonbe ansent? Ah bon? M te kwè nou te pwoteje. Pwoteje? Sa k di w kapòt la pa chire? M ap pran sa nan men w. Bon, kanmenm, m panse ke m ka konnen rezon an. E ou pa bezwen konnen rezon an. Oh, rezon an m pa ka konnen l? Kidonk ou pa mennaj mwen ankò? Non. Ok, kòm ou pa gen feeling pou mwen ankò, m pa ka konn rezon an. M prale. Ok. Ok. Bye.